Èske w gade fim Gatsby deja? Gatsby se te yon nèg trè rich ki gen anpil kòb, anpil machin, anpil motosiklèt. Ebyen, ou konn kisa k pase? A chak wikenn, misye reyini pli ke 2500 a 3000 moun. Lè misye mouri, yon sèl moun ki vin nan antèman l. Ebyen, se pa paske w ap viv avèk yon moun chak jou, w ap kontre avè l chak jou, n ap bay blag, n ap manje ansanm, pou konnen se zanmi w ye. Se sa k fè jodi a, m vini a 6 pwen ki trè enpòtan pou ou, pou w ka konprann lè yon moun pa zanmi w. Nimewo 1 ki se les good times friends. Jan de zanmi sa yo toujou la pou fete anivèsè avè w, pran plezi, ale nan plaj, ale nan tout kalite anbyans ki genyen. Men, lè ke ou dans la merde, jan de zanmi sa yo toujou rete lwen w, yo pa janm la nan moman difisil yo. Jan de zanmi sa yo, lè w wè yo konsa, ou menm ou dwe toujou fè yon seleksyon epi mete sa k pa bon yo sou kote. Nimewo 2, nimewo 2 ki se zanmi opòtinis. Zanmi sa yo toujou la lè yo bezwen pou yo rele w mande w prete epi mande w pou fè yo kado. Jan de zanmi sa yo, ou dwe sòti w de yo. Ou pa dwe rete nan pozisyon pou toujou ap fonksyone ansanm avèk yo paske yon jou konsa, w ap annik rete konsa w ap wè yo ènmi ansanm avè w. Jan de zanmi sa yo, y ap toujou wè ou gen bagay la, yo mande w, ou pa prete yo li, pandan ke w pa prete yo li, yo pral gen yon rayiman. Jan de zanmi sa yo, ou dwe sòti w de yo. Nimewo 3, ki se zanmi egoyis. Zanmi egoyis la, nenpòt pwojè ou mete anfas li oubyen li ta wè w ap devlope, nenpòt sa w ta di l, l ap toujou fè diskisyon avè w. L ap toujou fè diskisyon avè w, l ap toujou vle pou ta rete nan menm direksyon ke ou ye a. Men non, li pa konsa. Yon bon zanmi, li dwe toujou wè byen pou tèt li, li dwe wè byen pou ou tou. Lè konsa, n ap avanse. Yon bon zanmi, se sa l ta dwe ye, men depi w wè yon jan de zanmi mete l nan pozisyon sa a, a chak fwa ou pale avè l k ap bon pou ou, ou wè li vle fè diskisyon avè w, ou mèt mete w apa de zanmi sa a, e pa zanmi pou fè konfyans ni tou pou rete viv ansanm avèk li. E si w kontinye rete pou di w ap sitirè l, w ap rete nan menm pozisyon ou ye a, w ap egal avèk li. Ok? Fè efò, retire w de li. Nimewo 4, ki se zanmi ipokrit. Zanmi ipokrit trè danje. Fò w pridan avèk jan de zanmi sa yo. Anfas ou, yo toujou ap pale byen de ou. Kou w vire, yo toujou ap pale mal dèyè w. Pridan ak jan de zanmi sa yo. Answit, m ap di w sa, kalkil matematik trè senp. Ènmi zanmi w, se ènmi pa w li ye. Ok? Pridan ak jan de zanmi sa yo pou w pa tonbe nan cho. Ok? Nimewo 5, ki se zanmi enfidèl. Zanmi enfidèl la, li avè w tout kote w pase. Tout sa w ap fè l ede w. Tout aktivite w ap antreprann li ede w. Men, depi ke li rankontre avèk yon lòt moun ki ta yon ti jan gen plis mwayen pase w, li toujou vle kole sou li. Ok? Jan de zanmi sa yo, aranje w dousman, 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 epitou mete w apa de yo. Sa yo se pa zanmi yo. Nimewo 6, sa se dènye pwen an ki se zanmi rabesè. Zanmi rabesè la, li toujou la pou l rabese w nan tout sikonstans. Ou mete yon kostim, ou mete yon pantalon, li pa bon pou li. Ou mete yon soulye, li pa bon pou li. Kwafi nan tèt ou, li pa bon pou li. Ou wè jan de zanmi sa yo? Jan de zanmi sa yo, e pa zanmi pou fè konfyans yo ye. Jan de zanmi sa yo konn fè w pèdi konfyans nan ou. Depi w pèdi konfyans nan ou, ou p ap reyalize gran choz dan lavi. E sa k fè, Dye kreye la peur et la confiance en soi. Depi w gen konfyans nan tèt ou, se konsa w ap rete, w ap wè w ap eklate. E sa k fè m ap di w, elwanye w de zanmi sa yo pou w kapab fyè nan sosyete a. Paske depi ke, pa egzanp, yon mango pouri, li rete nan mitan lòt yo, l ap pouri yo tou. Ok? Leve tèt ou, gad anlè, epitou pou w kapab retire kò w nan sa w ye a. M ap mande nou chak k ap gade videyo sa a, lè nou fin gade l, m swete nou kite yon like epi yon kòmantè. Ankò, se te zanmi pa w Lesly. Suivez vos rêves et tu feras mieux. Ciao, ciao, à la prochaine, n ap kwaze nan lòt videyo.